Cheri. Plètil cheri. M ap vini cheri. Tann mwen cheri m ap vini. Antre non cheri. Ou konnen m t ap fè travay. Antre non, kijan w ye cheri? E kòman w fre konsa? Non ou konnen depi m lakay la ou konnen m toujou fre. Nou la cheri. Sa k gen menm? Chita non cheri. Lè m di w sa m nan kay la m ap viv avèk yon move ide m pa ka konprann. Tankou kè m ap sote. Oh oh! Sa sa? Sa sa ye? Sa sa ye la cheri? Woy! Gad on zen. Woy cheri! Sa sa ye? Woy woy cheri! Sa sa ye? M pa konnen kilè ou konnen manman Ana mouri gen dwa e zonbi a ki la cheri! Woy! Woy cheri m pa ba l kou cheri! Ou ka kase cheri poko! Cheri! Woy! Cheri! Woy cheri poko! Poko cheri! Pa dèyè bat ou cheri! Cheri poko! Woy cheri! Cheri! Woy! Kote, kote, kote zonbi, kote zonbi a? Gen dwa gen kèk zonbi cheri, a pa l Kòman zonbi a? A pa l disparèt. Mwen fò m ta fè kèk kout manchèt la. Non, cheri, men w ka kase cheri. Kòman men m ka kase? Ou pa konnen, ou pa konnen ki sa l ye cheri. Ou konnen bagay sa yo pa ka kouri sou yo konsa. E pa konsa pou fè cheri. Men kòman l fè gentan disparèt la? M pa konnen, m di w depi avan yè m nan kay la m ap viv a yon kè sote. Tout travay m ap fè, tout sa m ap fè kè m. Monchè, se sou fyèl li m ta pral antre avè manchèt sa la. Non cheri, ou konnen w pa ta ka fè yon bagay konsa cheri. Oh oh! Men gade de seri de. Mwen kay sa m pa konprann, m ap pale avèk Ana, tout sa m di Ana, m santi yon bagay kanpe dèyè m, m bay m anndan kay la, tout sa m fè. Sa se nan maltrete tifi a wi, nan maltrete tifi a. Non, pa maltrete cheri, bon ou konnen travay la fò l fè l. Travay nan kay la fò l fè l, e pa fòt mwen non. Ou pa konnen manman gen dwa fè w mal poutèt ou ap plede fè pitit la fè ofis, w ap toke tèt li tout lasent jounen la, manman ka fè w mal. Mwen m sezi wi, mwen m pa janm. Fò w yon jan, fò w yon lòt jan a tifi a tande. Ou konnen, ou konnen Ana, m pa maltrete Ana cheri. Non, ou konnen manman te renmen n anpil, li ka fè zonbi a ka vle. Ba, li pa ka dakò kèk bagay. M ap vini tande cheri. Anben oke cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Kèt, misye. Mezanmi, gad kote misye manke kenbe misye. Mezanmi, bon kisa m ta pral fè? Kisa m ta pral fè si misye te konnen yon aksyon konsa? Hey, de tout fason, m gentan fè tout afè m. Bonswa pitit mwen. Kote w te ye la? E bote galon sa? Jis kay Gaspard wi. Kounye a jis ou ap bote gwosè galon dlo sa yo tou pou moun isi a bwè? M pa jwenn dlo non. Pa t gen lòt moun ki ta ka al achte dlo a? Ou konnen mwen bèlmè m ap toujou fè al achte l papa. Bagay sa gen pou l koupe tou. Bagay sa gen pou l koupe. Bèlmè pa gen dlo. Pa gen dlo? Dat sa m voye w la Ana, ou pa jwenn dlo a? M pa jwenn dlo a non bèlmè. Ou pa t ka leve pye w al achte l tou kounye a se li k pou ap Fè m favè mesye, m pa pale avè w. M pa pale avè w, fè m favè. Fè m favè. Dat sa m voye w nan dlo a ou pa gen pa. Timoun ap fòme li ye kounye a w ap ba l Ki timoun k ap fòme sa w pa konnen Kati al dèyè paspò a? Kati al dèyè paspò ansanm avèk Manouchka? E dat sa, dat sa konnen w parèt? M pa jwenn dlo Gaspard, tout dlo Gaspard yo fini. M ta kenbe l, m ta kenbe l, m ta kòmanse. Ey, gade, gade. Dat sa m voye l al nan dlo, dat sa m voye l al nan dlo l ap vin di m konsa, oh wi, oh pa, oh, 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 oh pa gen dlo. Sa l ye pa gen dlo a? Kòman pa gen dlo a? Kòman pa gen dlo a? M gen pou m retire l anba w. Kòman m ka kay Gaspard gen dlo? M gen pou m retire l anba w. Chita pitit mwen, chita. M ka kay Gaspard gen dlo. Chita Ana, chita. M gen pou m retire l anba w. Oh! M gen pou m retire l anba w. Sa k ap pase konsa anndan kay la la? Pitit mwen, pa kriye, pa kriye pitit mwen, pa kriye. Dat m voye w nan dlo w ap vin di konsa. Bay tifi a vag. W ap vin di pa. Bay tifi a vag. Oh cheri. Sa k ap pase w la ou menm kounye a pou m di m cheri? Sa k sa m santi m pa m pa. Eskize m mwen, ou fin fè tifi a kriye, m pa renmen lè w ap fè pitit la kriye. Fò m di w m santi m pa byen, pa byen anndan kay la. Ban m vag. Sa k genyen menm? Sa k ap pase m konsa? Nou gen ou gen pou sot nan sa kanmenm. Oh. Ou gen pou sot nan sa. Pa bay tèt ou pwoblèm. Anben bon m kite w ansanm avèk Ana la. M kite w avèk Ana, m di w m pa santi m byen anndan kay sa, ou rete la. Kòman w pa santi w byen anndan kay la? Mwen m pa gen anyen, Ana pa gen anyen, sèl ou menm k ap tripote l, w ap anmède l tout lasent jounen. Anben bon m ap tripote l tout lasent jounen, m ap tripote l. Bon m di w m pa santi m byen. Bon ou menm Ana menm ou rete, ou rete, ou rete ou kenbe Ana sa, ou kenbe Ana sa tankou yon ti princess anndan isi a. Èske w pa tande lè m pale avè w? Tankou yon ti princess isi a. Èske w pa tande lè m pale avè w? Kòman m tande lè w pale avè m nan? M pa di w pinga w leve non sou li. Ki pral nan dlo a? Dènye fwa w leve non sou Ana. Dènye fwa w gen leve non sou Ana. Ou rete la avèk ou. Avèk ou Ana. Epi m ap vire la, m ap vire la. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Petèt m ta tande li di m ou te ba l kou pou wè, sa m ap fè w. Ou mèt ale. M deja m nan frenk kay deja. Chak tan m ap pale ansanm avè w, m santi m ap pran kou. Chak tan m ap pale ansanm avè w, m santi m ap pran kou. M pa konn sa k genyen anndan kay sa. Si gen zonbi anndan kay la. Depi tann dat yo voye w al nan dlo. Depi tann dat, m santi m ap pran kou. Tanzantan y ap ba w kou, m santi m ap pran kou. M santi m ap pran kou. E m p ap pale avè w, papa w la ap plede pale. Ap plede, ap plede, depi m ap pran kou, se ou menm m ap tchwe. Se ou menm m ap tchwe. Se ou menm m ap tchwe. Lè m santi m ap pran kou, ou menm m ap tchwe. Ou menm m ap tchwe. Epi vin nan kizin nan pou vin lave veso, pou vin fè travay anndan. Ou chita tankou yon prensès, mwen papa w pran w tankou yon prensès. Depi wè mwen m santi m wè zonbi manman w nan tout jounen w ap rele l anndan kay la. W ap rele m manman w kase kou isi se la. Se ou menm ki fè m pa ka rete viv byen anndan kay sa. Epi fè rapid, fè rapid nan, epi prese nan kizin nan la pou al fè travay nan lasal la, tande. Prese. M wè papa w pran w tankou ti prensès anndan kay la la, mwen m konnen m pa gen prensès, se sèvant m gen anndan kay la la mwen. E pou sèvant manman w te mouri, m konnen pou sèvant m te vin pran anndan kay la la. Jan m wè a la m pa ka sipòte ankò non, m santi tout kò m ap fè m mal, fò m al fè yon ti kouche wi. E Ana! Al ranje kabann nan mwen m al fè yon ti kouche tande. Prese al ranje kabann nan m al fè yon ti kouche m pa santi kò m byen menm. Agela, Agela. Agela cheri. Kounye w ap parèt? Kote w sot la cheri? M t al kote yon moun la. Ou wè ou pa janm pa sot kote yon moun kote w ye. Sa w gen w mache konsa? Bon, si m gen dilijans mwen pou m fè, sa w vle pou m pa soti? Pou m pa fè dilijans mwen? Pou w pa fè dilijans. Chak jou gen yon pati w ap pati. Lontan w te konn ap kouri kay manman Ana, kay manman Ana, kounye a l mouri, kounye a se yon lòt dilijans w ap regle. Oh oh. Sa w vle pou m pa fè dilijans mwen? M gen dilijans. Ou te mèt pran libète w mache. Ou te mèt pran libète w mache. La non menm tout lasent jounen se si e pa Ana se yon lòt bagay. M pa konprann ou menm nan kay sa kounya la. Pran libète w. Mwen menm ki konnen sa w vle fè wi pase m pa konprann ou menm nan kay sa. Ou pa konprann mwen nan kay la kòman ou pa konprann mwen an? Fò w konprann mwen. Fò w konprann mwen ou pa gen tan pou mwen. Tout sa m ap fè e pou nou, tout sa m ap fè e pou nou epi nou menm nan kay la ou menm w ap. Papa depi avan yè m wè w pa chanje rad, m wè yon bèl mayo byen pwòp anndan chanm bèlmè m. E pa pou ou papa? Pou ki moun mayo sa? Mayo sa pa pou mwen. Kote w soti a mwen mayo sa Pou ki moun mayo sa? Kote w te ye? M pa konnen nan chanm nan m jwenn li nan chanm bèlmè m nan m wè l tou plwaye. Cheri, mayo sa ka mayo demon ou t ap kouri moute kouri desann anba kout manchèt avan yè a wi. Mayo demon? Oh! Janm wè mayo sa, bon nou pat gen mayo sa bò isi a, nou pat gen mayo sa nan kay la cheri. Sa fèm sezi m pa gen mayo sa isi a, mayo sa pa pou mwen. Te gen demon vin la papa? Oh m pa tande gon demon avan yè m rive lakay la di ke madanm sa wi gon demon. M wè bagay la vre wi. Demon papa e pou te kraze demon an. Bagay ki te gen la, bagay ki te gen la Ana. Depi w fin di, depi w fin di te gon demon nan ki pil esplikasyon. Sa w fè demon an papa? Nan ki pil esplikasyon w te ye? Lè m kouri m al dèyè yon manchèt pou m vin rache demon an, demon an kouri. Papa, ou pa t sipoze kouri menm papa. E pa ti de kòman pou l pa t kouri pou l te kase, pou l te kase. Si m te jwenn demon sa. Ou te tou fonse sou demon an papa. Ou pa jwèt non Ana, bagay serye m ap di w la, m wè bagay la vre wi. E pou te kraze demon an papa. Tankou yon zonbi, tankou yon zonbi, tankou yon zonbi. E demon bèlmè m li ye wi. E pa ti demon. Papa e pou te kraze demon an. Pou l te kraze demon an e lè l te kase tèt li sa l ta pral fè. Lè demon an te kase kou l sa l ta pral fè. Ana e timoun ou ye. Sa m pa renmen avè w. Kòman? Wi papa e pou te kraze demon an nèt fèm nan papa. Kisa m fè? Kisa m fè? M ba l kou, kisa m ba l kou a? Kòman m ba l kou a? Papa e demon bèlmè m. Demon bèlmè w. Sa sa vle di? Ki kòman demon bèlmè m te mouri deja m kwè manman w ki mouri. M kwè manman w ki zonbi. Ana yo timoun ou ye ou pa konn bagay sa yo moun pa parèt sou yo m di w piga w maltrete m pa maltrete tifi a. Al kay ougan pou wè si e bon demon ye. Anben lè l al kay ougan lè w gade pou demon ye. Ou pa pran mayo w voye sou e sa fè m di w e timoun ou ye a pa. E sa k pa bon nan moun nan. E pou kraze demon an nèt. E pou yo tou di se yon demon ye. Se pa manman w. Se pa manman w ki t antran anndan. Demon lan. Mesye ooh. Bon mayo sa m pral fon Bondye fè m te fè 2 3 jou nan nan Cheri mayo a pa okipe mayo sa se vye yon vye mayo ki la cheri vye mayo sa ou pa konn kisa sa ka rive w ou pral nan wap okipe Ana kap pale w kap pale w bagay hein nou deja viv nan vye tan deja bagay ou pral foure tèt ou nan bagay sa yo. Kite vye mayo a la, ann boule mayo a nou fin ansanm avè l. Non, m p ap boule l. Anben, se w bilou a. Fò m konn sa mayo a vle di. Fò m konn sa mayo a vle di. Mayo denmon. Oh oh. Bon, kite l la. Se jan Ana di a, fò m fè yon sòti. Fò m sòti pou a mayo sa pou m konn sa sa vle di. Wouch, m tèlman fatige la depi maten m leve. Oh.